Mwen di bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap tande mesaj la. Yon bon kout chapo pou nou tout. Mwen di nou respè, chapo ba. Mèsi anpil, m remèsye nou anpil pou nou tout ki te sipòte mwen, ki ban m fòs nou avèk kouraj nou, ki abòne, ki like, ki pataje. Sa ki pako abòne yo, m di nou mèsi, kouraj, byenveni dans mon channel. Non chanèl la se Lavwa Zansèt. Non chanèl la se Lavwa Zansèt. E nou konnen nenpòt kote nou ye, nou toujou bat pou nou chache vwa pou peyizan nou yo. Kote nou pral, n ap di nou pa bliye e pwoteje tèt nou plis nan kowonaviris lan. Kowonaviris la pa jwèt, gen moun pou jis kounye a ki pran l pou jwèt. Gen moun pou jis kounye a ki pran kowonaviris lan pou jwèt. Se pa jwèt li ye. Mezanmi, pwoteje tèt nou, sèvi avèk alkòl, manje bagay ki cho, pa benyen nan dlo ki twò frèt, pa benyen twò ta. Konprann? Lè n kouche, mete bagay kòmsi ki cho sou nou, ki kenbe kò a cho. Kowonaviris la li menm, se yon bèt ki renmen fredi anpil, frèt anpil. E sa k fè, yon moun nenpòt kote w ye, w ka fèk manje, manje ki cho. Ou konprann? Manje, manje ki cho. Pa neglije sèvi avèk alkòl, lave men nou. Menm si nou lave men nou, nou sèvi avèk alkòl la, se pa sa k ap fè nou pa pran a 100% non. Senpleman, krentif Bondye. Yon moun w ap viv, menm si ke ou pa legliz, bat pou gen krentif Bondye nan ou menm. Yon moun tou ki poko asepte fè lapè ak Kris, lè a rive, tan an fini, pa gen tan ankò, pa ret jou ankò. Mande nou, chache chemen levanjil, chache chemen ki bon pou nou an, chache wout ki bon pou nou an. Li lè li tan pou nou gen je, pou nou gen zòrèy, pou nou tande, pou nou wè. Tan an fini nan men nou, pa ret tan ankò. Men, n ap depafini. N ap fini. Men lè nou mouri, lè nou mouri, nou kite tè a, ki kote nou pral pase letènite nou? Ki kote nou pral pase rès vi nou? Mezanmi, fò nou gen konsyans, fò nou konprann. Bondye sa ou wè a, se pa yon ti nonm li ye, se pa lèzòm li ye. Lèzòm ki pral sòti pou l tiye w, ki pral fè demagoji. Ou menm ki te abòne deja, m ap di w mèsi ankò yon fwa. Ki te pataje, mèsi. Ki te abòne, mèsi. Ou menm ki te jèm, m ap di w mèsi. E ou menm ki poko abòne, ki poko fè lapè anba chanèl Lavwa Zansèt la, mwen di w mèsi, byenveni dans mon channel. Mèsi, nan kay la, nou antre, pa gen manti. N ap jwenn bèl bagay, n ap jwenn bon bagay, bon ankourajman, k ap fè nou kè nou kontan. E m ap mande nou, ede m pataje l, ede m pataje l, ede m nan konba a. Konba pa fasil,